Néhémie, nou di ke nou gen an fèt de gran boulva k ap antre nan vilaj Néhémie. Vilaj la ke boulva a trase de 16 mèt, lè yo fin fè de dren pou drene l, pou mwen l ap vin redui a 14 mèt. 14 mèt, sa vle di ke w ap ka gen omwen 3 bon kamyon k ap kapab pase alèz. E ke, an fèt, se nan kad travay sa ke nou ye, paske bèl bagay ki lakay moun, nou ka vin drese yo lakay nou. Nou ka vin fè l lakay nou paske tè yo la, ide yo la, pwojè yo la, enjenyè yo la, ou konprann, achitèk yo la, e ke nou kapab fè l. Lè yon moun vin ann Ayiti, li pa oblije al kwense Pòtoprens, al kwense yon kote, tout ane se bri l ap tande. Lè w konstwi sou de kawo de tè, bèl kay ou, epi ankò ke ou gen tout espas pou plante tout tip de fwi pou fè yon fò ke agrikilti, swa a vokasyon pèsonèl oubyen ankò komèsyal, se sa ke vilaj Neyemi an ap ye, se ke p ap gen vi, p ap gen biznis anndan vilaj la. Sa vle di ke se sèlman ke a karaktè rezidans e agrikòl. Sa vle di ke non lwen de la, nou gen yon lòt espas ke nou pral rezève hors de vilaj la pou nou fè yon plaza komèsyal. Anndan plaza komèsyal la, w ap jwenn makèt, w ap jwenn famasi, w ap jwenn yon fwa ankò ke, kòm m te kapab di ke klinik, w ap jwenn tout sa ki genyen anndan plaza ke nou pral fè, ki p ap tèlman lwen vilaj la, men nou poko drese espas ke n ap retire pou vilaj la. Se sa li ye, sa vle di ke se devlòpman a grann echèl e nou ta ankouraje tout lòt moun nan peyi a, nan chak depatman, pou ke nou leve kanpe, pou nou redrese peyi nou, pou nou konstwi peyi nou, pou nou devlope peyi nou, paske Izrayelit yo devlope pa yo, e nou di l ankò, an Izrayèl se dezè wi, se tè y achte pou yo mete sou sab yo fè manje, men nou, nou gen tout tè fètil yo pou ka fè tout manje, e nou gen tout sezon yo, nou dwe pwofite de sa. Jisteman, depi kilè ke nou kòmanse avèk pwojè? Bon, 6 mwa ke n ap karese pwojè a, men nou gen anviwon yon mwa depi nou vilgarize l. Depi nou vilgarize l, se apepre de mwa, yon mwa edmi ke depi nou vilgarize l, e kounye a nou antre nan faz konkretizasyon an, n ap fè wout, n ap fè pon, an tèm de ke gen moun ki kòmanse konstwi, e ke nou gen yon kò teknik avèk nou, enjenyè Cléomé nou konnen l trè byen, e nou gen enjenyè Vincent ki rejwenn nou nan staff teknik la pou ke nou avanse, pou ke nou kapab depoze bèl kay, bèl bagay, yon zòn sekiritè, community gate, pa gen moun k ap ka antre. Depi w wè yon moun anndan an, li pa rezidan anndan an, ebyen ankò ke fòs sekirite di ke sa l ap fè anndan. Fò l gen yon kat nan men l pou di ke li prale nan tèl apatman, li prale nan tèl mezon, se entèl ki te voye l, se sa kesyon an ye, e se sa ke n ap enplante nan zòn nan. Men èske n ap gen. Se la kesyon kay pou vann, paske w konnen ann Ayiti, sa se yon bagay finansye ke l ye. Ou ta gen bank ki finanse w pou fè kay la, kounye a ou pral vann yon moun kay la, sa vle di ke ekonomi ann Ayiti a oubyen makèt ayisyèn nan poko rive nan nivo sa pou li vilgarize li. Nou ta swete a lavni gen sa. An jeneral se chak moun k ap kapab fè kay yo selon mwayen yo. E ke nou di deja ke pa gen moun k ap al vin konstwi gwo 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 miray pou bare kay la tankou prizon pou moun pa wè li. Menm si gen kote k ap al pran espas an blòk, l ap bare nan yon otè ke pou ke zòn nan vizib, jaden an vizib pou ke moun kapab wè. Se yon bèl modèl, se yon bèl bagay. Dabò nou di ke achitèk yo ap travay sou plan an pou ke nou depoze plan an nan antre a, se sa bagay la ye. Èske sa li. Pou vilaj la. Espas ke nou genyen ki disponib ke nou ka vann pou vilaj la, nou ka nan anviwon 60 a 70 ekta kawo toujou, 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 nou ka nan 70 kawo konsa toujou. Men gen lòt moun ki te genyen ki ap vann nou e ke ap vann sosyete anonim nan e ke n ap kontinye achte e nou di ke se teren prive, pwopriyete prive, pa gen anyen pou wè avèk tè leta, se teren prive ke li ye. Kidonk, rete pou manje bagay òganik, pou respire le bon van, se sa bagay yo ye. 60 20 83 33 60 20 83. Tout nòm yo deja an plas deja. E teknisyen yo la, enjenyè yo la, pastè Moïse, dabò Bondye la, e pastè Moïse la, tout moun la. Men sèlman sa m toujou di, e pastè Moïse di l deja, m rezime lòt fason, gen lè Ayisyen yo pa wè devan, se dèyè yo wè. Paske m pa kwè pou nèg Etazini pou nou wè kòman blan an panse pou l fè lakay li bèl, e nou menm nou gen kapasite, nou gen fòm, nou gen sans, nou gen tout klima yo. An verite, an verite m ap di w, wè, peyi Dayiti pa gen syèl la kòm, men nou nan yon lye kounye la, kòmsi nou t ap jete syèl. Èske nou pale? Alò, se pastè Moïse dabò ki ap rale moun Pòtoprens, byen ke mwen m pa vle yo, men vwala pou jan li pale moun Pòtoprens. Ou pa vle yo. M pa vle moun Pòtoprens. M vle moun Nòdès ki Pòtoprens vin lakay li ankò. Men m pa vle moun Pòtoprens vin Pòtoprens. Moun Pòtoprens rete Pòtoprens. Yo mèt rete lòt bò. Yo mèt rete lòt lakay yo. M vle on nèg Etazini ki moun Pòtoprens, ki Etazini vin la, pou l pa tounen Pòtoprens ankò. Ok? Sa vle di zòn sa a, e jan pastè a di, nou parèt sou boulva la pou rantre, ap gon antre prensipal. E bon, sa, bon, nou nèg te lage bèf ou, Non, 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 anyen sa pyès. E nou nan boulva de 16 mèt. Ok, antre prensipal la, paske nòm yo deja la, kwoki, plan yo deja fèt deja. Donk fò nou respekte. Fò nou rele pou nou konnen èske fò nou rele, ki vle viv rèv ti fèmye, li ka rele pastè Moïse ba l yon kawo de tè. Nan kawo de tè l ap fè apatman ke l bezwen an, l ap gen kantite tè ak tete pou plante manyòk dous. E n ap achte nan men l ankò. N ap fè mayi, n ap achte nan men l. N ap fè patat, n ap achte nan men l. N ap fè mango, n ap achte. Tout sa ke w plante nan kawo de tè sa a, n ap achte yo nan men l. Nou ba w garanti sa. Se klè. E se sa k fè ke mwen ankouraje, dabò kòm ou menm kòm jounalis, si w gen zanmi, ou gen moun aletranje, tanpri ou vini la pou santi klima. Paske aktyèlman la, enjenyè, nou gen ti sesi, nou fè sela, n ap fè efò pou nou satisfè moun yo. Men se pa kesyon satisfè vle achte l mete la, oswa di apre 20 an, 40 an. Non, non, non. Nou ap achte l bare imedyatman e nou gen fòm demaraj pou fè. Pa gen kesyon fon kay, epi mwen m anvi wè devan lakou kay la, pa gen bagay konsa. San sa ou mèt rete anba. Al Pòtoprens fè l konsa, al Okap, al fè l konsa, men pa gen bagay konsa. Jan pastè a sot di l la, se yon espas de gad anvègi. Nou pa nan bidonvil, aba bidonvil. Epi nan faz nou ye nan wout la, nou nan faz terasman. Lè nou fin fè terasman an, n ap gen pou nou livre espas la, epi n ap gen pou nou fè drenaj nan wout la, pou n pèmèt wout la aksesib, pou pèmèt tout moun sikile trè byen k ap antre nan vilaj la. Kidonk, sa.